Yes, yes, yes. Yes, yes. Ou toujou backstage. Backstage coverage avèk Haitian Movie Awards. Nou gen avèk nou on patnè m, bon zanmi m, Blood. E nou wè mesye sa chak jou sou Facebook. Nou wè l sou YouTube. Nou wè l sou Instagram. Li ba nou mot du jour. Li ba nou blague du jour. Mot du jour, la, word of the day. M bliye, eskize. Tradui, pale, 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 y ap tande w. Word of the day. Bon, mo jodi a, ki mo jodi a? Bon, mo, non, monchè, pa gen lekòl lè dimanch. Oh, shoot, sorry. Medam e mesye, se yon plezi pou mwen resevwa patnè m, zanmi m, frè m, gwo komedyen Sedjo sou plato m. Sedjo, kòman nou ye? Anfòm wi, brother. Nou la, n ap bay lavi a dwèt. Pou dwèt se l ka swete. Wi. Brother, si w pa ba l dwèt, monchè, w ap ret an plas. Pa gen anyen k ap fèt. Bro, jodi a, ou vini. Se premye fwa w vin Boston? Premye fwa m vin Boston. Premye fwa, premye fwa menm, ou konnen, e, antanke Ayisyen, fò m pase Boston kanmenm, paske ou konnen, Etazini, e, Ayisyen, se kat kote sèlman yo konnen, se Miami, Boston, New York, New Jersey. Non, monchè. Miami, Miami, Boston, New York, New Jersey. Sa ki klere, y al Connecticut, y al Rhode Island. New Jersey. Wi, valè Ayisyen gen New Jersey, ah, brother. Oh yeah, w ap, yeah. Non, m pale Etazini, Etazini, nou pa nan Montréal, nou pa nan Montréal. Yeah, w ap byen pase. Wi. Men, ou konn sa k pase, ou konn sa funny, depi yon moun soti lòt bò. Nèg Ayiti sa gentan konn kote w soti. Wi. Non, pa jan w pale a, depi w wè twa. Jan w abiye, depi jan w soti nan èpòt la, nèg la gentan. Mwen menm, depi lè jan w pale a, mwen menm. Depi w wè twa Ayisyen nèg, yo di, a, misye sot Miami. Wi. Lè w wè pale ti anglè a, lè w pale ti kreyòl la konsa, konsa, yo konprann se New York ou ye, New York oubyen Boston. Oubyen Boston. Yeah. New Jersey, in between. Wi, men kan tu parles comme ça, ils savent que tu es du Canada. Oui, les gens de Montréal, chez lui, les gens de Montréal. Mais les Zuzu de Montréal, les Tabernacles, ces gens-là. Tu vois, ces gens-là, donc on les salue. Les Québécois, on salue les Québécois. Comment allez-vous? Vous parlez sur le nez. Il n'y a pas de A, c'est O. Il ne faut pas. Hein? Se kwa sa? E pa fransè yo pale, yo pale jwal. Jwal. Bro, ou sot monte stage la, moun yo pa vle w desann, non? Ah non, yo pa, non, e ben, moun yo konnen, monchè, ou pa ka fè Sedjo in town epi ou ban m 10 minit sou stage la, mwen, come on. I'm gonna bring Sedjo in town. Yeah. Santos Boston gonna bring Sedjo to Boston. On my open mic, we're gonna bring Sedjo to my open mic. 'Cause we have an open mic every Thursday night in Boston. And then we're gonna bring Sedjo to Boston one night, one Thursday, live. Sedjo pral bay tout blag li yo. No interruption. I got you. No interruption. No interruption. 'Cause it was, clearly, people were, like, thirsty, man. Clearly. People were like, no, don't go. 10 minit, brother, come on, man. E 30, inèdtan edmi pou ban m la, mwen. Ba moun yo ti joke, ba moun yo ti joke, ba moun yo ti joke. Ok, anvan m ale. Fò m panse a yon blag pou m bay anvan la, m pa ka lage l sou kòtòf lestomak moun yo konsa. E, wi, donk, tande non. Ou wè bagay pale fransè a, mwen m pa ladann menm mwen menm. Ou wè lè m al ann Ayiti, bwa kreyòl mwen règ. Ou sa lè m rantre nan restoran, moun nan, m mande fanm nan, madam, ou gen ji sitwon la? Li di m byen si, m di non, si l si m p ap bwè l. Wè, konsa mwen. M di gen anbègè la, li di m avèk plezi, m di non madam, avèk anpil sòs tomat. Vouzan. Yo, yo, Sedjo, yo, we're gonna be at the after party, right? Oh, yeah, yeah, definitely. So we're gonna be here, we're gonna be live, man. N ap pral fete. Moun yo pa la yo, sa e koze nou, biznis pa nou. Sou bil nou. You heard? Sedjo is in the building, Santos Boston is on the microphone. We shutting Boston down tonight. Peace. Stick with us.